Si ou menm ki fèk vin Ozetazini, si w bezwen ti machin pou achte, ou poko gen gwo kòb, tcheke m. Nan Orlando a la sitou, sa se yon Nissan Pathfinder m ap montre w la. Tout bagay fonksyone byen, a la pèfeksyon. E ouvè, ouvè mwen. Tout bagay fonksyone a la pèfeksyon. Ban m montre nou anndan l. Sa se yon, wè. Sa se yon Nissan Pathfinder 2013. Li gen 100 konbyen mil may. Sa se anndan l. E dèyè a la, li gen 3 ranje. E jan w ka wè a la fonksyone byen, tout bagay fonksyone nòmal, nòmal. E li gen 113 mil may. Donk si w enterese, fè m konnen. Li vann sèlman 7000 dola. 7000 dola annik pran l, tout bagay nòmal, ou pa gen taks pou peye, ou pa gen anyen pou peye. Sa se yon Honda Pilot. Bon, sa si w enterese tou, ou ka pran l, sa se yon lòt Honda. E ou fèk vini, nou gen bagay pou tout moun. Si w fèk vin la, w ap ka pran sa si w vle. Bon, tout kle yo pa nan men m la. Sa se yon blan. E la, sa se yon Hyundai, sa se yon ti Hyundai. Sa li menm, depi w gen, sa 2017. Fonksyone byen, machin sa kouri swa. Depi w gen 6500 dola, vini nou ba ou l. E jan w ap gade a la, sa se anndan l. Tout bagay fonksyone byen. Bon, sèl bagay li pa gen ti bagay sa yo, sa se yon ti kapèt ki atè a la. Sa se ti bagay ou ka achte. Bon, sa a ka negosye. Anndan l fonksyone byen, tout bagay fonksyone byen, nòmal. Sèlman 6500 ou pran sa w ale. Si w vle achte cash, that's good. Si w vle finansye tou, nou pa gen okenn pwoblèm avè w, w ap ka finanse. E la, sa se yon Honda CRV. Sa 2012, m kwè. Si w gen, e, yeah. Si w vle vin eseye, vin galope, vin brigale, epi nenpòt sa w renmen an la, ou pran l. Nan moman la, nou gen sèlman 5 grenn machin. Pase tout lòt yo gentan ale. Te gen yon Toyota jodi a la ki gentan vann. Te gen yon lòt Honda ki gentan vann. E, yeah. Sa a se yon ti Hyundai. Trè, trè byen kanpe. An penpan. 6500 dola. E, yeah, 2017, je crois. Yeah, 2017. E sa yo, sa se Honda, sa se yon Nissan ki laba. Donk si w enterese vini, vin gade. Si w Orlando vini, gade pa pete je, si w renmen, ou pran l. Si w pa renmen l tou, ou pa gen pwoblèm, ou gade san konpwomi, tankou jan Spanish yo ta di, sin compromiso. Ou vini ou renmen l, ou pran l. Ou pa renmen l tou, nou pa gen okenn pwoblèm avè w, nou ba w woulib gratis. Nou ba w woulib gratis, ou pran woulib. Sa se ti Hyundai la, anndan l vrèman bèl, vrèman, vrèman klere, vrèman clean, e l fonksyone byen. E waw. Ou start machin sa, l ap mache, ou pa konn si l ap mache. Antouka, n ale. Si w enterese, fè m konnen guys, epi n a negosye. Ah, m t ap bliye ba nou nimewo a. Si w enterese tou, ou ka toujou kontakte. Sa se pa mwen n ap jwenn non nan nimewo a. Se Gifford k ap pran apèl la. 407 272 96 89. Sa vle di si w enterese a nenpòt nan machin sa yo, ou mèt rele Gifford. Pa pale lòt pawòl ki pa gen rapò. Sa, nimewo sa li la sèlman pou machin. Ou bezwen youn nan machin sa yo achte, kontakte nou, kontakte nou, kontakte nou, n ale, n ale, n ale, epi l ba yo la.